Sa k ap fèt tout moun, Mike 2509 nan kay lan. Sa fè kèk tan ke mwen pa poste videyo sou chanèl sa. Mwen te vrèman okipe ansanm avèk kesyon biznis, ansanm avèk anpil lòt bagay ankò. Men antretan, mwen aprann anpil bagay sou nou. Gen anpil moun ki ekri m, ki poze m kesyon sou biznis. Nan videyo jodi an, mwen pral di w kòman w kapab kòmanse yon biznis a zewo nan 5 minit. So, ann kòmanse videyo a. Mike 2509 nan kay la. Mike, kòman mwen kapab kòmanse fè yon biznis? Mike, mwen konn w ap viv Lachin, kòman w kapab ede m fè biznis ansanm avèk Lachin? Mike, ki bagay ou wè k ap mache Lachin ou panse ki ap mache Ayiti? Nan videyo jodi an la a, se kesyon sa yo ke mwen pral reponn paske se kesyon sa yo mwen plis resevwa nan men moun ki ap follow mwen yo sou Instagram, Twitter, oubyen ki ekri nan kòmantè YouTube yo la. Avan ke mwen di w kijan pou kòmanse yon biznis a zewo, m ap di w mèsi dèske w klike sou videyo sa la pou pase yon bon ti moman ansanm avè m. Si se premye fwa w vin sou chanèl lan, non pa m se Mike Day. Klike sou bouton abòne sa la pou w pa rate pwochen videyo ke mwen ap lage yo, paske mwen pral fè plis kontni ki pale de biznis sou chanèl sa, paske mwen gen anpil jèn ki enterese ansanm avèk biznis, e jan bagay yo ye Ayiti, jan bagay yo ye nenpòt kote nan mond lan, si yon moun ou pa degaje w pou kòmsi fè pwòp afè w, se avèk moun w ap travay sèlman, se yon bagay ki riske li ye. Donk, otan ke yon jèn ou kapab kòmanse fè pwòp afè pa w pou gen eksperyans, epi pou kapab vin gen yon libète finansyè, pou nou kapab avanse. Men tou, fòk mwen ban nou yon disclaimer pou m di nou ke tout sa mwen pral di nou yo la, se de bagay ki gen rapò ansanm avèk mwen menm. Se kòmsi des eksperyans ke mwen fè pèsonèlman nan biznis. Depi an 2011 mwen kòmanse biznis, mwen kòmanse avèk 200 dola ameriken. Jiska prezan, mwen ka di mwen pa janm vrèman regrèt ke mwen te kòmanse konsa. Premye pwen nou pral abòde an la, se kijan pou kòmanse yon biznis. Dabò, pou kòmanse yon biznis, m pa panse ke li se yon bòn ide pou kòmsi w ap mande moun prete kòb oubyen se avèk kòb moun ke ou anvi fè biznis lan. Si ou vrèman vle endepandan nan sa w ap fè a, m panse ke dabò fòk ou ta kòmanse sanble kòb ou. Ou konprann sa m di w lan? Si se travay w ap travay, m pa konnen whatever sa w ap fè a, eseye sanble kòb ou, fikse yon target, fikse yon nonb de kòb ou ta vle gen pou kòmanse whatever sa w ta vle kòmanse a. Kounye a, kijan w kapab chwazi ki jan de biznis ou ta renmen fè? Pou w chwazi jan de biznis ou ta renmen fè, premyèman, fòk ou ta fè sa ki rele etid mache. Sa vle di fòk ou konnen ki pwodui ke ou kapab vann, e pa kòmsi pwodui ki cho nan moman non, men ki pwodui ke ou menm pèsonèlman ou kapab vann, ki pwodui ou panse ki pral pote yon solisyon sou mache a. Paske antreprenè oubyen biznisman, se solisyon yo pote. Ou konprann sa m di w lan? Se pa kòmsi pwoblèm yo vin mete. Anpil fwa yo kreye de pwoblèm pou yo kapab pote de solisyon. Men, depi ou pral kòmanse yon bagay, panse ansanm avèk solisyon ke ou pral pote ansanm avèk yon pwoblèm ki deja la. Fòk ou fè etid mache pou konnen kisa ou kapab vann, avèk ki pwodui ke ou pral kòmanse biznis ou. Etan done ke lè w ap kòmanse, ou ka pa gen anpil kòb, oubyen kòb ou genyen an, w ap fè yon jan kòmsi pou w genyen le maximum de pwodui ke posib. Youn nan bagay ki vrèman enpòtan lè w ap chèche pwodui, se chèche meyè pri ke ou kapab jwenn nan, ou konprann sa m di w, sa vle di fòk ou tcheke pri nan men plizyè moun de menm machandiz lan. Epi sa k pi enpòtan ankò, se kalite pwodui ke w ap achte a. Paske kalite a, li plis enpòtan ke kantite. Imedyatman ke w ap kòmanse, kalite pwodui ou pral bay lan, se li menm ki pral fè renome w sur le marché. Konprann? Sa vle di, si ou plis fokis sou, a, m ap achte yon pakèt, m pral pase yo, m pral pase yo, yeah, w ap vann yo. Men depi w fin vann yo, moun ou vann nan, li p ap voye lòt moun kote w. Moun sa li p ap pral tounen yon ajan de marketing pou l al fè pwomosyon pou pwodui w lan. Konprann sa m di w lan? Ou fè yon sèl kòb ou fini. Kounye a, lè w al achte lòt pwodui ankò, menm tenten w t achte a, sa ka rive ke ou pa ka vann li ankò. Donk, li enpòtan pou ou vrèman fokis sou kalite pwodui ke ou pral ofri a. Imedyatman ke ou fin sanble kòb ou, ou fè etid mache, epi ou kòmanse biznis ke ou kòmanse a, ou jwenn yon pwodui ke ou alèz pou kapab vann, ou konprann sa m di w, tankou egzanp, mwen menm lè m te kòmanse, m te kòmanse nan telefòn. Mwen te konn vann telefòn, but mwen pa t konn vann laptop. Ou konprann sa m di w, se toujou menm bagay elektwonik yo, telefòn avèk laptop se de bagay diferan. Apre sa m te vin kòmanse ap vann laptop tou jan de bagay sa yo, men mwen pa t konn vann rad. Konprann sa m di w lan, gen moun yo panse ke yo ka fè tout bagay. Men m panse ke tout moun, yo gon bagay yo alèz ladann, gon bagay kòmsi yo kapab vann pi fasil ke yon lòt. Sa pa vle di ke moun nan pa ka vann lòt bagay la non. Men, fòk ou toujou bat pou kòmanse vann sa ou pi alèz la. Lè ou fin sanble kòb ou epi ou fin fè etid mache epi ou jwenn pwodui ke ou vle vann nan, youn nan bagay ki pi enpòtan se planifye biznis lan. Tout biznis ke w ap fè, tout pwojè biznis ke ou pral kòmanse, se yon risk li ye. Donk fòk ou fè yon jan pou ou minimize risk ke ou pral pran lè w ap fè biznis lan. Sa ka rive ke ou pèdi kòb lan, sa ka rive ke ou gen anpil benefis, men de tout fason, m panse ke w aprann. Menm si w pèdi kòb la, w aprann yon bagay kanmenm. Se kòmsi w t al lekòl, ou peye, w aprann yon nouvo bagay ke like pwochèn fwa w p ap fè erè sa ankò. Ou konprann sa m di w lan? Fòk ou planifye pou w kapab redwi risk w ap pran nan biznis lan. So, nan dezyèm pwen an la, nou pral pale de sou ki bagay ou ta sipoze fokis lè ou kòmanse biznis lan. Lè w fin kòmanse biznis lan la, youn nan bagay pou ta fokis, se pa vrèman sou benefis. Benefis lan li vrèman enpòtan paske w depanse lajan w, fòk ou rantre lajan an ansanm avèk on ti grapday pou kòmsi la ou santi ke ou fè on bagay. Men, youn nan bagay ki pi enpòtan, se sèvis ke w ap ofri a. Imajine w ou fè on pakèt benefis epi kliyan an li pa jwenn bon sèvis. Kliyan sa l pap tounen ankò. Men, lè ou bat pou w jere sèvis lan, ou konprann sa m di w lan, lè moun nan ekri w, ou kouri fè moun nan repons, sèvis w ap bay moun nan li vrèman enpòtan lè ou kòmanse yon biznis. Ou konprann? Imedyatman ke ou bay moun nan bon sèvis, moun nan ap apresye sa, moun sa ankò l ap voye anpil lòt moun pou ou ankò. Donk aprè w fin fè tout bagay sa yo mwen di w lan, m panse ke se just kòmanse. Paske wè kòmanse a, se li k tout bagay la. Wè tout sa m sot di w yo la, ou gen dwa fè tout, men imedyatman ke ou pa deside kòmanse, ou gon pè lakay ou ou pa vrèman vle kòmanse. Se kòmsi sa m sot di w la yo pa t itil anyen. Oubyen sa ka rive tou, ou te gentan kòmanse fè biznis lan, men ou potko vrèman konnen kòmsi ti ide sa yo, ou kapab vin enplimante yo. Pi gwo bagay lan se kòmanse pou kòmanse fè sa ou gen pou fè a. Sa fè m plezi ke mwen fè ti videyo sa. E bon, m pa konn si m respekte 5 minit lan. Si m pa respekte 5 minit lan, na fè m konnen. Donk, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan. Ou ka follow mwen sou social media tou, sou Mike D 509. Epi pataje videyo a ansanm avèk zanmi w si ou gen zanmi w ki nan biznis. Si nou gen nenpòt kesyon, pa ezite poze m kesyon nan kòmantè la oubyen ekri m dirèkteman sou Instagram oubyen Twitter, m ap reponn nou, m ap fè yon jan pou m reponn paske anpil fwa m konn pa ka reponn tout mesaj yo. So, se sèl sa m t ap di nou. N ap pale nan yon lòt videyo zanmi m. Peace!